Hello mes baby, hello mes chéris. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Mwen espere ke nou tout anfòm, guys. Gras a Dye! E m ap di mèsi a ou menm ki deja subscribe avèk chanèl la. Mèsi a ou menm deja ki pataje avèk chanèl la. A ou menm deja k ap gade videyo a. On gran mèsi a ou menm si w poko subscribe ki pral fè sa kounya. E mèsi after ou pral pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi ak ti boubout la. Mèsi, mèsi cheri m yo. E mwen fèmen zye m pou mwen voye yon bèl ti bizou, resevwa l, ok? Mwa! Nou konnen Babou toujou la pou li vin fè yon ti koze avèk nou sou chanèl la, paske Babou pa sèlman la pou li fè nou ri. Babou pa sèlman la pou li vin ba nou blag sèlman, men Babou la li menm objektif chanèl sa a, se pou li travay avèk ou. Objektif chanèl sa a, se pou l retire tout bad enèji, tout espri negatif ki nan ou. Baba vin di w konsa ke ou kapab gen yon pakèt bagay ou kapab reyalize. Ok, sispann pèdi tan, sispann panse ke ou menm gen bagay ke ou pa ka fè, mwen vin di w ke ou kapab reyalize yo. Ok, sispann panse ke kote w ap viv lan twò piti, gen bagay ou p ap ka fè, sispann panse ke ak mwayen fèb lan ou panse ke ou p ap reyalize l. Mwen vin di w ke se pa vre ditou, ou kapab reyalize l, paske lè w ap gade Brezo, ki se mèt Amazon nan. Apre ou fin gade videyo sa, ale sou Google kounya, fè rechèch de sa Barbara di a, w ap wè e w ap reyalize ke ou menm ou kapab fè l tou. Mesye Amazon nan, kote ke w ap gade Amazon, kote ou menm ou kapab ale ou order whatever de sa w vle a, mèt Amazon nan, se nan yon garaj ke li te kòmanse fè l. Ok? Kounya la, li se yon bilyonè. Ok, guys? Li te yon moun, guys. Si l t ap gade ke li pa gen kote pou l te kòmanse Amazon, pou l ta kòmanse mete ti CD, ti kasèt alepòk, pou li ti liv, pou l te ka kòmanse biznis lan, pou kounya la, li pa t ap janm yon bilyonè. Mwen vin pale avèk sèvo, mwen vin pale avèk espri negatif sa ki nan ou a, ki fè w panse ke ou pa kapab reyalize yon pakèt bagay la. Ebyen, mwen vin di w konsa, avèk 50 dola sèlman, ou kapab reyalize yon pakèt bagay. Barbara vin di w ke ou kapab. Ok? Lè nou ale pi lwen, nou pral gade pou McDonald. Pou ou menm ki pa konnen kisa McDonald ye, McDonald se yon restoran fast food kote ke ki vann sandwich, ki vann, like, ki vann de bagay ke ki vrèman rapid ke ou kapab manje, ou kapab achte breakfast, et cetera. So, mesye ki rele McDonald a, li menm, se kisa l te ye, li te konn ap jwe pyano pou moun pou l te fè ti lajan. Si ke Barbara manti, apre videyo sa, ale fè rechèch sou Google, w ap konnen. So, mwen vin fè w konnen ke sispann mete bagay negatif nan tèt ou. De seri de milyonè ou wè, avèk si w ta konnen istwa yo vrèman, ou t ap wè ke ou menm ou kapab reyalize. Paske pa gen moun ki voup ki rete yon sèl fwa ou wè lajan tonbe vide sou ou. Lajan devan ou, se ou menm ki pou konnen kòman ke w pral travay li. Se ou menm ki pou retire tout bagay negatif yo. Gade, pou rale espri pozitif pou di, "Yes, with God, I can do it." Fò pa janm bliye pou mete Bondye dèyè, paske premye bagay la k ap fè w reyisi a, se Bondye. Premye, gade, se Bondye k ap ede w. Aji fò, pa sispann priye, Bondye ap kapab ede w, guys. Ki vrè mesaj Barbara gen pou ou? Barbara vin di w avèk menm 50 dola ou kapab fè yon biznis. Ou pral di, "Oh, ki biznis posib m kapab fè a 50 dola?" M ap di w byen, ou pa gen gwo. Men w kapab kòmanse yon ti bagay, e l ap kòmanse, gade, ou kòmanse vann, ou save money, ou fè ti benefis ou, ou sere sa, ou di sa, m p ap manyen sa, se sa m save, ou pran sa, ou di sa, pou m al reyachte machandiz, gade. Ekri Barbara kounya, sou 561, sou 502 46 55, ok? Paske Barbara se la l la pou sa. Barbara la antanke jèn pou l travay avèk ou. Barbara la antanke jèn pou l pouse w pi devan. Mwen pa vle yon moun chita pou di ke mwen menm m p ap ka fè l. Mwen menm m pa, oh, mwen menm kisa m panse ke mwen pral ka vann, ki bagay posib m pral ka posede. M ap di w cheri, sispann madichonnen tèt ou, ok pitit fi m, ok pitit gason m, ok? Sispann madichonnen tèt ou pou panse ke gen bagay ou kapab reyalize. M ap di w byen, McDonald kounya menm, ki gen McDonald diferan kote, gen restoran apre ki te vin mete l ansanm ak frè l. Pou l kapab gen pil restoran sa yo, nan konbyen state, nan chak zòn gen diferan McDonald. Li gen la 52 zan. Ok? Ou menm, swa w nan ventèn, swa w nan trantèn, osinon nan swasantèn, pa vin di ke w twò granmoun, pa vin di ke ou nan yon laj avanse. Ou pap ka reyalize yon pakèt bagay. Yes, ou kapab reyalize l e w ap rive e w ap mouri, w ap kite l pou pitit ou. Ok? So, mwen vin di w konsa ke ankò e ankò, gen de bagay ke w ap mete nan tèt ou, ou kapab reyalize. Gade, vye espri negatif yo, Barbara vin ede w chase yo kounye a. Avèk Jezi, avèk, gade, avèk, o non de Jezi, ke tout espri ki negatif ki nan ou yo, o non de Jezi, mwen chase yo, mwen kondane yo ke yo tonbe dan labim, ke yo tonbe nan dife, mwen vin kondane yo o non de Jezi, mwen vin di ke ou kapab. Mwen vin di ke ann nou travay ansanm. Si w fè Bondye konfyans, ou fè tèt ou konfyans, ou konnen ke ou menm ankò, ou kapab reyalize l ankò e ankò, Baba ap di ke ou kapab reyalize l. Ok? So, mwen vin di w konsa ke a 50 dola ankò, si w kwè se manti, ekri Barbara sou 561 502 46 55, Barbara ap ede w. Kòman, ok, pran nan egzanp, Barbara, kisa k posib ke ou panse ke mwen menm m pral ka fè? M pral di w, nou gen yon pakèt konplèks lakay nou, ki fè ke nou pa ka reyalize yon pakèt bagay, nou panse ke nou menm, nou limite tèt nou, nou panse ke nou menm gen bagay ke ou pa ka fè. Yes, baby, you can. Ok, ann nou pran egzanp, ok, ou nan klas, ou nan fakilte a, osinon ou nan lekòl klasik la. Ou kapab pote, ou konnen gen jèn fi ki fòme. Ou kapab gen bon kotèks nan valiz ou, gen dwa gen de twa pè kotèks nan valiz ou. Ok? Epi, lè ou ka gon kondisip ou la, règ li vini, li pa t panse sa, li pa t mache ak kotèks, epi ou vann li pou 10 goud. Kisa? Ou gen, ou fè ti komès ou. Ok? Pa panse ke, ok, oh, m pa gen kote, oh, mezanmi, se, oh, se nan yon chanm kay m ye, oh, se yon ti ladòmi yo ban mwen, kote m pral ka fè ti komès la. Yes, baby. Gade, al ofri ti zanmi w lan. Gen papye twalèt, ann pran egzanp papye ijyenik. Ki jan de komès ou panse w ka fè? Gen papye ijyenik, tout, ou konnen tout moun ap bezwen papye twalèt, poukisa? Paske lè y al twalèt, fò, ou konnen, lè nou pral fè bezwen, fò nou. Ok? So, ou kapab vann li. Kisa ankò, Barbara? Ban m yon egzanp kisa ou panse ke si m vann, ou panse ke ki komès, si yon komès cho, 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 ou panse si m fè m kapab vann. Gen pat dantifris. Ok? Ou konnen kisa? Pat dantifris lan li menm, ke chak maten, moun ap bezwen l pou yo bwose dan e chak aswè, avan nou al dòmi, nou konnen ijyèn nan, nou p ap negosye sa. Ou pa ka pa vann. Gen de se de bagay se nou menm k ap limite tèt nou. Ok, nou bezwen bagay cho, cho, cho. Barbara, kisa w panse si, ki komès ou panse si m fè, m ap ka vann byen vit? Ebyen, ekri Barbara kounya sou 561, sou 502 46 55. Barbara ap ede w. W ap kapab achte komès yo a 50 dola. Barbara ap ede w fonde e bati yon biznis. Ok? So, gen pakèt lòt egzanp ankò. Si w ekri Barbara, Barbara ap ede w, Barbara ap chita avè w, Barbara ap ba w konsèy. E please, m ap di sa byen espesifye e byen dirèk. Pa ekri nimewo sa pou anyen. Si w ekri nimewo sa pou anyen, I'm telling you guys, nou kapab bloke. But se ou menm ki bezwen fè yon biznis, ou menm ki serye, ou menm ki panse ke ou pa ka reyalize anyen, ebyen Barbara kapab fè w konnen ke nan lis bezwen, nan lis moun Amazon ki bilyonè yo, McDonald a 52 zan ki reyalize l apre k te vin mete ansanm a frè l yo. M vle di w konsa ke ou menm tou ou kapab fè l. Pa enkyete w de moun k ap imilye w jodi an. Pa enkyete w, paske desten lavi w se nan men w li ye, se ou menm ki konnen kijan w vle lavi w, se ou menm ki konnen kijan w vle lavi w sanble. Pa chita pou w di, a mezanmi, vye malerèz tankou m, èske m kapab fè l? Yon fanmi, yon zanmi kapab ede w, yon fwa, de fwa, men yo p ap kapab toujou la pou ou, my baby. Se ou menm ki pou konnen kisa w vle pou lavi w, ki pou trase lavi w, ok cheri? E m ap tou pwofite di w tou, si w renmen zanno sa ki nan zòrèy mwen an, ale sou www.chekaseductif.com, ou kapab kòmande zanno sa a, ok, ou kapab order li, guys. Si ke ou renmen li, w ap jwenn divès kalite bagay ki ap fè w byen, e ou menm tou ki renmen jan devan tèt Barbara fèt byen bèl la, w ap panse se bon cheve Barbara, ebyen m ap di w se Edge sa a, se Cheka Seductive Edge ki byen. Gade, ki byen bay devan cheve m konsa, ki fè baby hair yo byen chita, e pou cheve a menm ki fè li shiny konsa, guys, ki fè li byen bèl. E m ap di w tou, guys, se curly mousse sa ki fè cheve a byen bèl konsa, guys. Ou te mèt gen cheve natirèl, ou kapab sèvi avè l, ou fi ou gason, ou kapab sèvi avè l, l ap fè cheve ou byen curly, guys. E pou ou menm tou ki bezwen devan tèt ou byen, gade, byen kouche, e m ap di w sa, wax stick sa ap ba ou sa sou de ti chèz. Ok, guys, ou gen cheve grenn, ou vle fè natirèl, ou gen cheve pèmanan, li bon pou tout tip de cheve, guys. Y ap kouche cheve w byen soup. Ok, guys, ou pa pran gwo bout montay, gwo dis, gwo dat, lè w mete cheve a, guys, gade, l ap fè w on bon kou tan. Ok, guys, so pou whatever de coiffure, pou wig, pou cheve natirèl, ale kounya sou www.chekaseductif, n ap kapab order wax stick pa nou an, ou edge ou an, e w ap kapab order curly mousse ou an. Ok, mes amours, so ekri Baba kounya, Baba ap ede w fonde yon business, ok? Avèk 100 dola, 200 dola, w ap kapab gen yon douzèn, bèl douzèn, lè m di w bèl douzèn, bagay rad, bagay ki comfortable, bagay ki, ouch, de bagay ki vrèman bèl, k ap agrandi komès ou, ok? E silvouplè, yon bagay ke w pral fè pou Barbara, lè ke ou kòmanse yon business avèk Barbara, Barbara p ap lage w touswit. Lè ke ou chwazi Barbara pou advisor, Barbara p ap lage w touswit, ok, guys? Barbara ap ede w jiskaske ou pran elan. Barbara ap toujou la pou ou, pou ou, pou li la e pou li tande w pasyaman, guys. Barbara se yon moun ki vrèman calm, ki plen pasyans lakay li, guys. Ou kapab ekri Barbara kounya. Ou kapab ekri Barbara kounya sou 561 502 46 55. Ou Ayiti, whatever de peyi ou ye a, ou Amerika, nenpòt kote ou ye a, ou Sendomeng, nenpòt kote ou ye a, Barbara kapab ede ou. So, ou ap viv Ayiti, ou pa wè kisa, w ap di peyi a pa ofri w, gouvènman pa travay pou okenn jèn. So, ou menm, desten lavi w, kreyon an, se nan men w li ye, se ou k ap desine lavi w. Aji lafwa w, priye, epi ekri Barbara kounya ankò sou 561, sou 502 46 55. Di Barbara men kisa m ta renmen fè kòm komès. Gade, pa gen jèn fi ki ta wè zanno sa nan zòrèy Barbara ki pa ta renmen genyen l, paske li vrèman bèl. Ou kapab fè tout jan de sòti avè l, guys. So, ou menm ki ta renmen fè yon biznis, a 50 dola, mwen vle di w konnen ke a 50 dola ou ka kòmanse. A 100 dola sèlman, w ap gen yon douzèn bèl rad. Ou vle fè komès gason, ou vle fè komès fi. Lè mwen di komès gason, mwen vle pale w de vètman gason. Lè mwen di w de fi, m ap pale w de vètman fi. Ou vle vann pèpè, pa bal. Ou gade, ekri Barbara kounya sou 561, sou 502 46 55, Barbara ap ede w. Jis di Barbara ki jan de komès ou kapab fè. A 100 dola sèlman, ou kapab gen yon douzèn, douzèn bèl rad. Lè m ap di nou rad la, guys, so, gade, sou sèlman 10, 15 jou pou o pli ta, w ap jwenn machandiz ou. Gade, guys, ekri nou kounya pou plis enfòmasyon, ok? So, m pa vle ke ou menm ou gen dese de panse nan tèt ou pou panse ke ou pa kapab. Yes, ou kapab menm jan ak Meg Danou. Yes, ou kapab menm jan ak Brezo. Paske se piti yo te kòmanse. M ap di nou ankò, Amazon ankò, m ap redi l ankò, se nan garaj ke l te kòmanse, ou wè li rive kote li a, kounya li bilyonè. So, ou menm, ou menm, se ti 10 goud, se ti 50 dola w ka posede, yon fanmi, yon zanmi ka fè w kado yon 10 goud jodi an, yo p ap kapab ede w pou tout tan, ok? So, ou gen yon fanmi ki voye yon ti kòb pou ou, gade, pran 50 dola, envesti l, fè Bondye konfyans, kwè nan tèt ou, epi tou, ekri Barbara kounya pou kapab di Barbara, men kisa m ta renmen fè kòm komès. Barbara, mwen pa gen 100 dola non, se sèlman 50 dola mwen genyen, se sèlman 50 dola mwen genyen, kisa w panse mwen kapab fè avè l? Epi sou 15 jou sèlman, komès ou ap rive jwenn ou. Ekri Barbara kounya, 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 m ap retann nou. E ankò, ale sou www.chekaseductif pou tout bèl zanno, pou tout bèl. M pa bezwen pale plis. Ale sou website la kounya pou ka fè order pa w la, ok? Je vous aime, je vous adore. Subscribe, pataje l a yon fanmi, yon zanmi. Ok? Ciao! Je t'adore. E m ap redi w ankò, nou konnen Barbara pa fin sispann pale. Gade, espri negatif lan, au nom de Jésus, Barbara kondane li, chase li, lage l nan dife. An nou travay ansanm. Wi nou kapab, wi nou kapab. Ekri Barbara kounye a. Ciao! Pou machandiz.